Si gen nasyon ki plis kite vi l sal pou l ap veye vi moun, li rele pwotestan ayisyen. Si gen nasyon sou latè ki plis otomatikman pandan w ap viv sou tè a ki gentan voye w nan lanfè depi menm avan ke w mouri, li rele pwotestan ayisyen. Si gen nasyon ki plis jije moun sou latè, gade l gade w, li wè w sanble a bòkò, se pwotestan ayisyen. Si gen nasyon sou latè ki plis spirityèl nan tout lemond, li rele pwotestan ayisyen. Si gen nasyon sou latè ki konn levanjil plis sou tout planèt la, li rele pwotestan ayisyen. E si genyen nasyon sou latè ki priye plis, li rele pwotestan ayisyen. Si gen nasyon sou latè sèvis yo dire pi long pase tout lòt peyi, li rele sèvis pwotestan ayisyen. Si gen nasyon sou latè ki preche pi long sou latè, li rele ayisyen. E si gen nasyon tou ki plis kwè nan demon, li rele pwotestan ayisyen.